Hello guys, sa kap fèt? Nou konn sa l ye deja, non pa m se Maestro Peter Pan. E jodi a m pote yon video pou nou, kisa l ye? M vin pale nou de yon sit ki rele Sogebanking. E kòman ke nou ka itilize, ki wòl li, e kijan ke nou ka fè pou nou rive gen aksè a sistèm sa. Li trè fasil. La premyè opsyon, gen plizyè fwa konn voye lajan, moun ki gen kanè Ayiti yo, konn voye lajan nan bank, ou konn di moun nan, al gade sou kanè a pou ou, konbyen kòb ki rete, men konbyen tan pran tan. Ebyen, enton se nenpòt kote ke w ye, ou ka gen aksè a sistèm ou, ou ka retire lajan, ou ka fè transfè lajan nan menm sistèm sa, san w pa bezwen deplase okenn moun. Ebyen, enton se nou pral verifye sa pou nou wè. Ebyen, ok, kisa w ap fè? Li trè senp. W ap fè moun Ayiti a fè tout demach yo, ou menm ki ta renmen konn plis enfòmasyon, w a ekri m prive, m ka ba w tout lè detay yo kijan pou w fè moun nan fè fòmasyon pou ou, pou l enskri w ka gen aksè a sistèm sa. Ebyen, enton se, ou menm fin gen aksè avèk sistèm sa, e w ap lanse browser, w ap lanse yon browser, epi w ap tape Sogebanking. Sogebanking online. Men l parèt la, w ap pran l, ou tape sa. Kounye a menm li parèt konsa. Sou link sa, nou remake Sogebanking nan online. Li make Sogebank online, men la, link ki premye ki parèt la, se Sogebanking online. Ebyen, lè n fin klike sou li, l ap parèt konsa. Ebyen, enton se. La li ba nou entèfas sa. Depi l ba nou entèfas sa, mwen konnen nou pral rantre sou aplikasyon la, yo di itilize kòd itilizatè, epi yo di mo de pas. Ebyen, enton se. Lè w ap fè enskripsyon, kòd itilizatè ke yo te bay la, ebyen, enton se. W ap bay egzanp, ou bay yon itilizatè yon non kèlkonk. Pa egzanp, mwen rele Jean, mwen rele Jean 63, mwen rele Jean 82, sa moun ki pral konnen. La, sa se yon non ke m bay konsa. Itilizatè se Gladys 63, pa egzanp. Epi, koneksyon, sa se nan bank la k ap ba w aksè a. M ap fè yon lòt videyo pou ou, kijan pou enskri tout lè detay. Enton se. Kontinye ladan. Ok. Yo di, demann mwen ekspire. N ap refè l, n ap pran yon lòt. Ok, m ap rekonfime l ankò. Ok, ok, dja. La, li ban m entèfas sa. La ke, si n ta remake, li wè se entèfas li ban mwen, li ban mwen se nonb de kont. La, nou wè kont, nou wè paiement de facture, nou wè transfè, nou wè recherche, nou wè renseignement, nou wè transaction en attente. Ebyen, enton se, sa se tout kont ke m genyen, ki nan Sogebank ki konekte otomatik. Sa se an goud, m te swa te met an dola, tout sa yo ap konekte otomatik. Pati sa se sou son kont. Sa se tout kont ke m genyen yo. Si m gen 5 kont nan Sogebank, tout ap parèt la. Paiement de facture. Pa egzanp, m gen yon moun ke m ap peye, epi nan fakti m ap peye moun nan, jis m ka peye moun nan la. Ok? Mete si e sèten, silvouplè. La nou remake nou wè solde du bénéficiaire. La nou remake e ki se ki se se ki e bank ke m bezwen an. La nou ta remake pa gen kisa ke m ap fè. Nou pral nan pati sa. Inscrire un fournisseur. Modifier information sur les fournisseurs existants. Supprimer les fournisseurs existants auxquels que nous souhaitez plus y accéder. La, si m gen yon lis non moun ke m enskri la, li ta parèt la. Menm yon ti flèch ble sa, yon ti flèch ta parèt la konsa. La, m ap fè enskripsyon, m ap enskri non moun nan pou m fè pèman de fakti. Sa va depann de non moun nan, si non moun nan, m ap ekri l la, ki pa kisa ke m ap peye moun nan. Èske se Noteles? Oubyen si se Sogefac, oubyen se Sogefac US, oubyen se Sogebel, oubyen se Sogebel an gwo. E tout sa. Nimewo de referans. Mwen kite enfòmasyon e mwen mete soumèt. Ok, la nan pati sa ke nou wè transfè. Kisa nou make la? La, se la ke nou vin ansanm avè l. Se sélectionner une option de transfert. Kisa l entre mes comptes. Pa egzanp, si m gen 5 kont ki konekte sou Sogebank mwen an, m ka fè 2 transfè a kont apre kont pa m. Ok. Si m antre entre mes comptes, la, si m gen yon kòb ki an goud, m bezwen voye l an dola, oubyen tou si m gen yon kont an dola, m bezwen voye l an goud. La, se 2. Se konfime kote m gen kòb la, m ap pran, m ap voye l nan Google. La, pa egzanp, m gen 69 000, m ap pran sa. Epi, si se sou goud la, m ap voye kòb la, si se sou dola, m chwazi yo, epi m voye. Epi, pa egzanp, m voye, si se yon montan m fè, epi m voye baton. Epi deskripsyon an, si vle m ka ekri. Brèf. Nan menm transfè a tou, m tou wè autres clients Sogebank. La, se moun ki gen menm kliyan, menm bank ansanm avè m, m ka toujou fè transfè a pou voye pati sa Sogebank. Autres banques locales. De même, la même chose, m antre la. M ap seleksyone kont m ke m ap pran kòb la m voye ale a, pa egzanp. E dezyèm nan, Adilès la. Se yon kont ke m deja ajoute deja. Nan lis ke ajoute a, li la. Si m bezwen efase, m ap efase l. Si m bezwen modifye adrès la, m ap modifye. Si m bezwen ajoute yon lòt, m ka ajoute l la. Se toujou la menm choz. M ap chwazi kont sa, Adilès, epi, men nimewo kont lan tou moute la, non de bank la, tit de kont sa vle a, epi nimewo kont bank la, deviz la se dola. M ka di men montan ke m ap voye ba li a, deskripsyon, mete yon ti mesaj, si se kounye a, baton. Ok. Nan menm transfè a tou, nou wè sa se autres clients Sogebank. M ap toujou rete nan menm pati a, autres banques locales. Pa egzanp, m ap fè yon transfè, e pa moun ki Sogebank, e pa sou kont mwen an, se lòt bank, pa egzanp, BIH, BNC. Se toujou la menm choz. M montre. Kote m gen kòb la, m ap pran. Epi, m ap chwazi kot ke m gen kòb la. Epi, sou kisa ke m ap voye. La ke m pa wè, yo di pa gen anyen, pa gen okenn non ki egziste. Se toujou la menm choz. Ajoute la, l ap parèt la, epi m ap ekri montan. Epi m ap ekri montan, tout sa. Men, sètèn choz, m pa di nou byen. Nan ajoute a, m antre sou ajoute a. La, m antre sou ajoute a, enskri benefisyè a, non, sinon, nimewo kont la. Sa se tit de kont la, si se an goud oubyen si se an dola. Nou konn sa byen. Kont kouran an se kont goud la, epany la se kont dola. Ok. Bank la, la, e bon, opòtinite tou bank ke m ka fè transfè lokal. Ok, BNC, BPH, BRH, BUH, Capital Bank, Citibank, Sogebel, Unibank. Sa se tout bank lokal yo m ka voye lajan. La, pa egzanp, si se moun nan se nan bank BPH, m ap voye kòb la pou li, deviz la, si se an goud oubyen si se an dola, sa pral depan. Si se an dola, m ap ekri tout sa, enfòmasyon sa, epi fè soumettre. Ok. Se toujou entre banques locales. Transfert sur l'étranger. Avan te la, transfert sur l'étranger. Pa bliye, depi n ap fè yon transfè sur l'étranger, se kòb an dola yo itilize, yo pa itilize goud. Paske goud la se sèlman pou lokal, etranje se dola. La, idantifye, pa gen idantifye. La, si se yon lòt virement bancaire international, yon bank, pa egzanp, gen yon bank Chili ki entènasyonal, m bezwen voye kòb sou li, kèlkeswa kote ke m ye, m ka fè ajoute. Nan ajoute a, l ap montre tout enfòmasyon. La, yo di modifye. La, pa gen okenn bank ki ajoute. Se toujou la menm choz. Antre sur l'étranger. Nou pa wè bank yo. Nou pa wè. Nou ka mete ajoute. Ajoute a la parèt konsa. Men, ajoute a kon. Renseignements sur le bénéficiaire. Moun kote k ap resevwa kòb la, w ap ekri tout enfòmasyon sa yo. Benefisyè, adrès, vil. Pa egzanp, e eta, peyi. M pran Chili, pa egzanp. Ok, m pran Chili kounye a la, kòd postal la, epi nimewo telefòn moun nan, information de la banque et du bénéficiaire. W ap ekri tout sa, w ap ekri tout enfòmasyon, sou kòd BIC a, tout sa. Ok. La, renseignements sur la banque bénéficiaire, tout sa w ap enskri. Tout enfòmasyon m antre epi m fè soumettre. Ok. Nan menm transfè la tou, nou wè opòtinite nou ka voye MonCash tou. MonCash la, se sou goud m ap pran, m ap voye MonCash la, pa bliye, se yon goud. Epi, MonCash la, se tout sa ke m ap fè a, m ap anrejistre a, e se nou menm. Ok, nou wè m ap ekri menm. Ok. Chwazi nimewo moun nan. Epi montan ke m ap voye an deskripsyon sa m ap voye a. Ok, la si non moun nan pa, li pa nan A, m ap ajoute la. Se toujou la menm choz. Non, telefòn, epi operatè, ki konpayi moun nan. Kòm la se MonCash, se sèlman Digicel. Ok. Ok, pa bliye ekri. Ok. Ok, la, menm bagay benefisyè, kont m ap chwazi ke m ap pran kòb sou li a, pou m ap voye ba la. La, se Gladys, men se nimewo sa ki enskri, e se pa la m t ap ajoute. Ok. Nou toujou nan menm transfè, MonCash. Kounye a nou bezwen recharge un portable. Recharge un portable. Tout sa. Ok. Men, recharge un portable. Tout pati sa.